Nan avyon an te gen nou 6. A, lè m tonbe rele anmwe a, se m te kòmanse gen doulè, yo ban m ba piki ankò. Epi yo pran m, yo mete m nan avyon militè. Se premye fwa m wè bagay sa, se yon bagay anraje. M kouche nan avyon an, sou yon kad. Nèg se etaj yo ye, 6 nèg la, 3 bò sa, 3 bò sa. M ap gade nan fenèt la, m di, kèt mesye. Nèg yo di, non, tout va se passer très bien, ou rete, rete cool, bagay sa. M di, ok. Epi m kouche. Avyon fè yon dekolaj. Men m konn vwayaje. Men m pa konn wè avyon dekole. M se yii, tou dekole. M fè, oh! M di, a, men pito m te mouri Ayiti, monchè. Paske jan bagay la fèt la, m panse m p ap rive. Oubyen m panse se yon erè. Men se yon avyon militè, genlè ki fèt pou sa. Lè m rive Gwadloup, Giyàn, tou ap di Gwadloup, lè m rive Giyàn, epi nou 6, gen 6 anbilans ki vini. Depi lè sa, kè m kòmanse ouvè, m di, a bon, sa e bagay serye k ap fèt la. 6 anbilans, epi gen yon dam ki parèt sou mwen, ki di m, je suis infirmière, je suis là pour toi, bagay sa, li tande tout bagay k ap pase anba yo. So, la, y ap vini, y ap ede nou. Epi li mande m, èske zo a kase? M di l, non, zo a pa kase. Epi gon doktè ki te di m, si zo a pa, si le zo n'a rien, si l'os n'a rien, donk, pas de problème, on va arranger tout ça. Ki espwa pou m gen ankò? Doktè a di m tout bagay ap ranje. Mete m nan chanm mwen, m kouche, gon Ayisyen dèyè do m nan, m bliye non misye. Misye mouri, podyab. Misye dèyè do m nan, misye te gon bra l ki kraze nèt, yo t ap eseye ranje l pou misye. Yon jou, yo panse m, yo repanse m, dan 3, 2 jou ankò, yo repanse m. Y ap bay li. Gon lè, m tande nèg dèyè m nan mouri. M di, nèg ki te dèyè m nan la, yon Ayisyen. M di, sa k pase? Yo di, yo pral koupe bra misye, misye pa vle yo koupe bra l. Paske fò w bay akò. Si w pa gen lisidite, yo gen pran desizyon pou ou, men si w a tout lisidite w. Yeah, you have to make the decision. Misye pa vle. The next day, misye mouri. Gangrèn. A tande non. Ou pral bò sa, mwen menm wi yo di w. Ou konnen m son vivan. Pye pa m nan, doktè a parèt devan m, li di m, ekout, nou fè w plizyè operasyon. Ou te gen yon enfeksyon anba pye w, yo voye w san òdonans, so nou pa vle al mete de medikaman ou fè kontradiksyon. M pa konn sa y ap di a, langaj medikal yo. Donk, yo oblije anpite m. Di misye, poukisa w oblije anpite m, bagay sa? Misye di m, paske enfeksyon ap monte la. Si li rive la, m p ap ka mache byen, m p ap ka jwe batri, m p ap ka kondwi, m p ap ka fè yon seri de bagay. Misye di m, m di misye, kilè w vle fè operasyon an? Misye di m, bon, depi w deside, m di misye, ann al koupe pye a kounya. Rapid, li di,